Alelouya, alelouya. Nou di Bondye mèsi aprèmidi sa. M salye super branche nou yo, m salye manm DADD, nou salye nou nan non Jezi aprèmidi sa. Nou di Bondye mèsi ankò, li pèmèt ke nou pase yon si bòn semèn e aprèmidi sa, nou kapab ansanm avèk nou nan bèl show ke nou renmen anpil la. Nou konnen depi l fè lè sa, se Koneksyon Divin ki rantre lakay nou. Se sa k fè li toujou bon lè nou konekte ansanm avèk nou pou nou kapab pataje live lan, pou nou kapab pataje lyen an, pou moun ki poko konekte ansanm avèk nou, pou yo kapab rejwenn nou, pou yo kapab konekte ansanm avèk nou. Mwen envite nou chak ki anba live lan, pataje live lan, pataje li, e pa bliye abòne ansanm avèk paj YouTube Campus TJ Santo Domingo. Konsa, lè lè an rive, w ap kapab jwenn yon notifikasyon k ap mennen w dirèkteman nan Koneksyon Divin. Aprèmidi sa, nou gen yon pi bèl tèm. Nou konnen chak jou nan Koneksyon Divin nou gen anpil seri tèm ke nou debat, seri de mesaj ke nou tande de la part de paran espirityèl nou chak jou ke n ap nouri, ke n ap aprann. Aprèmidi sa, tèm nou, nou konnen ke medam yo renmen tèm sa yo, men nou pa pral di sèl medam yo, kanmenm mesye yo tou, yo renmen tèm sa ki se maryaj. Tèm nou pou aprèmidi sa, ou ka kretyen, men maryaj ou pa sanntifye. Ou ka kretyen, men maryaj ou pa sanntifye. Donk, nou wè, vwala, se yon bèl tèm e ke nou konnen ke nou pral renmen ansèyman sa e nou pral aprann ansanm avèk nou aprèmidi sa nan Koneksyon Divin. Mwen envite nou rete branche, rete konekte ansanm avèk nou, pataje live lan, pataje lyen an pou fanmi nou, zanmi nou, pou yo kapab rejwenn nou nan seri dansèyman sa. M ap kite nou tande ansèyman, n ap tounen aprè pou kòmantè. Bondye beni nou. Mwa sa n ap pale de la famille. This month we're talking about families. E n ap pale de la famille. We're talking about families. Paske la famille c'est la base des nations. Because family is the basis of the nation, the foundation of the Labib rele nations. nou pou nou yon nasyon. The Bible called us to be a nation. E Labib rele nou pou nou enpakte lè nasyon. And the Bible calls us to impact nations. Men pou nou kapab fè sa, But for us to do that, bezwen gen yon bèl baz familyal. There needs to be a very good foundation of Sa vle di youn families. nan pòt ke w bezwen devlope lè w ap bati yon nasyon. One of the gates you need to develop when you're building a nation Se la famille. is family. Jan fanmi yo ye jodi a, As the families are today, se konsa nasyon an pral ye demen. That's the way the nations will be later. Donk, nan Sòm 22, vèsè 27, And Psalms 22, verse 27, li di, toutes les familles des nations de la terre the Bible says, all the families of the nations se of the earth prosterneront devant toi. shall bow before you. Donk, cela veut dire, nasyon yo, yo konpoze de fanmi. Meaning the nations are composed of families. Dans la Bible, li désigné par la porte de Ruben. And the Bible is designated by the gate of Reuben. Mais la base de la famille, c'est le mariage. But the basis of the family is marriage. La base de la nation, The base of the nations c'est la famille. is the family. Et la base de la famille, And the base of the family c'est le mariage. is marriage. Sa vle di, Meaning, lè w detwi maryaj, when you destroy a marriage, ou detwi fanmi. You destroy the family. E lè w detwi fanmi, And by destroying the family, ou detwi nasyon. You destroy the nation. Est-ce que ça va? Is that all right? E se sa k fè Satan ap atake, e se youn nan rezon ki fè Satan atake maryaj That's konsa. one of the reasons why Satan attacks marriages so. Paske le mariage, Because marriage c'est la base is the basis de l'humanité. of humanity. Donk, ki ekstrèmman enpòtan. It's extremely vital. Donk, youn nan bagay ke, donk, mwen di w konsa, baz nasyon, baz nasyon, se fanmi. I said the base of the nation is a family. Baz fanmi, se maryaj. And the base of family is a marriage. Pou nou bati yon nasyon sent, To build a holy nation, nou oblije bati de fanmi sent oubyen de fanmi sanktifye. We have to build holy or sanctified families. Mentnan, youn nan bagay ke m mansyone plizyè fwa. One of the things that I mentioned several times, E m kwè ke l vo lapèn and I believe that it's worth it pou m souliye l ankò. To highlight it yet once more. Li posib ke w gen de kretyen ki marye. It is possible to have two couples, a couple who is married, E Christian, maryaj yo pa kretyen. And yet their marriage not be a Christian marriage. Jodi a, y ap pale, yo souvan di nou ke 50 oubyen 52% maryaj fini pa yon divòs. The statistics show that 50 or 52% of marriages end up in divorce. E yo di w se la menm choz dan legliz. And they say it's a similar thing for the church marriages. Men li kapab dan legliz, se vre. It may happen in churches as well, true. Men li pa nesesèman siyifi ke maryaj sa yo k ap brize se maryaj kretyen. It doesn't necessarily mean that the broken marriages are Christian marriages. Mentnan, sa m vle di pa yon maryaj kretyen? What do I mean by a Christian marriage? Yon maryaj kretyen, A Christian marriage, se yon maryaj ki baze sur des valeurs chrétiennes. is a marriage that is founded on Christian Se yon values. maryaj ki baze sur des principes bibliques. It is a marriage that's based on biblical principles. An dòt tèm, ou gen dwa gen de kretyen ki marye, In other words, you may have two Christians who are married, men maryaj yo ladan l lan se yon maryaj payen. but the marriage they're in is a pagan marriage. Ou ka gen de kretyen You may have two Christians ki marye, who are married, men maryaj la se yon maryaj payen. but that marriage may be a pagan marriage. An dòt tèm, In other words, ou gen dwa gen de kretyen ki marye ki anndan legliz, there might be two Christians who are married in the church, men si w gade jan yo mennen maryaj yo, but if you look at the way that they're leading their aprè marriage, sa, ou pran de payen ki pa konn Jezi, and you take two unbelievers who don't know Jesus, ou gade jan yo mennen maryaj yo, you see the way they lead their marriage, ou wè se egzakteman menm bagay. You see it's the exact same way. Èske n avè m? Are you with me? Yo konpòte yo menm jan. They behave just the same way. Sa vle di ou ka gen de kretyen ki marye, You may have two Christians who are married, men yo nan maryaj payen. but they're in a pagan marriage. Nan 1 Timothée chapitre 4, In 1 Timothy 4, les versets 4 et 5, verses 4 and 5, lapot Pòl ap pale, the Apostle Paul is speaking. Li di, tout ce que Dieu a créé est bon. For everything that God created is good. Et rien ne doit être rejeté pourvu qu'on le prenne avec action de grâce. And nothing is to be refused if it is received with Epi gade ki thanksgiving. sa l di, li di, parce que tout est sanctifié For all is sanctified par la parole et par la by prière. the word of God and prayer. Nan 1 Timothée chapitre 4, li t ap pale de vyann sakrifye aux idoles. Paul was talking here about the sacred meat and to idols. E te gon diskisyon nan legliz, èske n ka manje vyann sa yo oubyen nou pa ka manje yo? There was a discussion in the church, should we eat those meat or not? Gen moun ki di ou ka manje. Some people say you can't Gen eat di ou pa ka manje. them. Others say you cannot. Finalman, Paul tranche sou kesyon an. Paul had his Donk, interpretation on that. Donk, li di ke, So he said that li di konsa ke Bondye kreye tout bagay. He said that God created all things. E tout bagay bon. And everything is good. Men li di konsa ke, li di, ou bezwen pran l avèk action de grâce. He said you need to take the meat with Sa vle di thanksgiving. manje n ap manje, ou bezwen manje avèk action de grâce. Meaning the food you eat should be taken with Li di paske thanksgiving. tout est sanctifié Because all is sanctified par la parole et par la prière. through the word and prayer. Remake sa l di ki sanktifye manje yo. Notice what he said sanctifies the food. Li di la parole et la prière. The word and prayer. Se pa paske m kretyen It's not because I'm a believer epi m achte yon manje, and I buy the food manje a sanktifye. and the food is sanctified. Menm si m se kretyen, Even if I'm a Christian, m achte manje a, I purchase the food. M oblije sanktifye I have to sanctify the food par la parole through the word et par la prière. and through prayer. Se pa paske de kretyen marye It's not because two Christians are married epi yo antre nan yon kay and they ansanm go into a house ki fè together maryaj la kretyen. that causes the marriage Se to be pou Christian. maryaj la The sanktifye marriage must be sanctified par la prière et through par la parole. the prayer and the word. Menm jan lè w al nan makèt la, Just like if you go to the supermarket, tomat, you purchase ou achte tomatoes vyann, and meat, ou achte bè, you purchase ou achte butter sèl, and salt, epi ou vin ou fè manje a lakay and la. you combine the ingredients to cook the food. Men lè w mete l sou tab la, When you put it on the table, avan w manje, before eating, ou sanktifye you manje a. sanctify the food. Paske w di menm si lajan se lajan kretyen, Even if the money e is se Christian kretyen money ki kuit li, and Christians just cooked it, paske kretyen kuit li, just because a Christian oubyen cooked it kretyen achte l, or purchased pa the vle di food, manje a sanktifye. doesn't mean the food is sanctified. Fò m sanktifye I have to sanctify it avèk la parole with the word et la prière. and prayer. Mwen priye, I pray, epi m resite yon vèsè and I biblik, say a biblical epi m verse, sanktifye and I manje. sanctify the Èske food. n avè m? Are you with me? Se menm jan tou maryaj It's the same way your menm marriage, jan yon manje k antre Just like lakay yon kretyen A food that comes into pa Christian home nesesèman sanktifye. is not necessarily sanctified. De moun ki kretyen k antre nan yon kay Two Christians who are epi k ap viv sanctified nan and come in maryaj a home ansanm and living in a pa marriage nesesèman sinifye ke maryaj la sanktifye. doesn't necessarily mean the marriage is Maryaj la sanctified. bezwen sanktifye, The marriage needs to be sanctified premyèman, first pa lapawòl. by the word. Kòman w sanktifye maryaj ou pa How do you lapawòl? sanctify the marriage by the Se word? lòske ou pran la parole de Dieu au sérieux nan maryaj It's when you take the word of God seriously in your marriage. Sa Bondye di pou fè nan maryaj What la, God says for you to do in the marriage, ou fè. you do it. Labib di konsa, Mari, aimez vos femmes. The Bible says, "Husband, love your wives." Comme Christ a aimé l'église. As Christ loves his church. Lè m renmen madanm mwen, When I love my wife, sa vle di m ap sanktifye maryaj. That means I'm sanctifying my marriage. Labib di fanm, The Bible says, wives, respekte mari. respect your husband. Lè w respekte mari, When you respect your ou husband, sanktifye maryaj you sanctify the marriage atravè lapawòl. Through the word. Sanktifye, ki sa sinifye? What does sanctify mean? Sanktifye sinifye mettre à part. It means to put aside. Sa vle di lè mari avèk madanm When the husband and wife ap pratike lapawòl are practicing the word nan maryaj yo, within their marriage, sa vle di maryaj sa vin separe, that marriage is set maryaj sa apart, vin apa, it puts aside, maryaj sa vin espesyal, it means it's special, maryaj sa vin pa menm jan it means avèk maryaj payen it is ankò. not the same as a pagan Se yon maryaj marriage. ki sanktifye. It's a sanctified. Amen, amen. Nou di Bondye mèsi pou bèl ansèyman sa ke nou sot tande. M te di nou aprèmidi sa, tèm nan se yon bèl tèm ke li ye, kote ke m konnen nou tout sipè branche nou yo, n ap renmen tèm nan. Tèm nan se ou ka kretyen, men maryaj ou pa sanktifye. Ou ka kretyen, men maryaj ou pa sanktifye. Sa mwen menm mwen kapab ajoute oubyen kòmantè pa mwen nan ansèyman sa ke nou sot tande ansanm avèk Dad lan, ou dwe reflete lè ou di ou se kretyen, kèlkilanswa nan sitiyasyon ke ou menm ou kapab retwouve ou. Pa wè l tankou ou se kretyen le dimanche lè ou vini anndan campus lan, se lè sa ke w ap devlope tout kretyènte ou mete deyò, men kèlkanswa kote ou ye, e dotranplis ou sipoze reflete Bondye nan maryaj ou. Konsa pou maryaj ou an li menm pou li kapab sanktifye, daprè mwen menm, daprè sa ke m aprann nan ansèyman. Paske anpil dèfwa ou kapab wè ke gon maryaj, de kretyen ki marye, men yo pa reflete glwa Bondye anndan maryaj lan, maryaj lan li menm li pa sanktifye. E konsa tou ou kapab wè de payen ki marye, ou jwenn yo menm yo plis reflete glwa Bondye anndan maryaj sa ke de moun ki anndan legliz oubyen ann di de kretyen ki marye. Donk nou dwe aprann reflete glwa Bondye andedan maryaj nou, pou maryaj lan li menm, pou li kapab glorifye. Sa nou vle di pa la? Donk lè w ap reflete Bondye anndan maryaj ou, se lè ke ou respekte les normes, les principes bibliques. Ou genyen yon ansanm de ansèyman oubyen ansanm de règ ke ou menm ou aplike anndan maryaj ou. Lè sa, pou maryaj ou li menm, pou li kapab sanktifye. E li bon tou lè ke ou anndan maryaj lan pou kapab gen krent pou Bondye. Li enpòtan lè nou se kretyen anndan maryaj nou, nou devlope krent Bondye anndan maryaj ou. Lè ou devlope la crainte de Dieu andedan maryaj ou, ou konnen ki bò pou ale, ou konn kisa pou fè, ou konn ki bòn pou pa depase, konsa pou maryaj ou a li menm, pou li kapab toujou rete yon maryaj ki sanktifye. Donk sa vle di ou konnen gen de pawòl ou pa pral bezwen pou repete anndan maryaj lan, ou konnen ki ka mennen yon diskisyon, oke? Donk ou konnen gen bagay ou pa dwe fè, pou kapab toujou kenbe prensip, nòm sa yo andedan maryaj ou. Li enpòtan tou pou devlope tout karaktè Kris anndan maryaj ou. Lè nou pale de pou kapab devlope karaktè Kris anndan maryaj ou, se fruit de l'esprit. Li enpòtan pou kapab devlope pasyans, sajès, lanmou, nou konnen tout fwi de lespri yo deja, pou kapab devlope sa yo anndan maryaj ou. Konsa, w ap wè kòman maryaj ou a li menm, li ap yon maryaj ki glorifye Bondye, li ap yon maryaj ki sanntifye, paske non sèlman ou rete avèk prensip Bondye anndan maryaj lan, epi ou toujou ap pratike fwi de lespri anndan maryaj lan pou ka pèmèt ke maryaj ou an li sanntifye, epi pou ka glorifye Bondye nan tout sa ke w ap fè. Èske w konprann? Sa vle di lè ke ou menm w ap konpare tèt ou avèk yon koup payen ki marye, donk ou kapab wè diferans lan. Lè sa w konnen tout difikilte ki genyen anndan maryaj la, kèlkeswa pwoblèm ki genyen, nou konnen ke baz nou se lapawòl, donk n ap chita, nou priye, nou li lapawòl, nou fè Bondye konfyans, nou konnen kisa Bondye di, nou konnen ki pwomès Bondye genyen pou nou menm. Koup sa, e konsa w ap wè kòman glwa Bondye li menm li ap glorifye. E ou pap atann kòmkwa se ou menm ki pral wè l non, men li kapab yon egzanp pou lòt moun. Li kapab yon egzanp pou lòt moun e lòt moun yo va temwanye de maryaj ou, yo va temwanye de fanmi ke ou ye. E nou kapab souvan wè sa, kòmkwa ou gen dwa nan yon fanmi kretyèn oubyen ou nan campus, ou wè kòmsi yon koup, yon fanmi, kòmsi lè glwa Bondye l ap glorifye nan maryaj sa, tout moun wè l, tout moun wè l, tout moun renmen fanmi an, tout moun apresye fanmi an, paske yo wè respè, yo wè lanmou, yo wè tout fwi de lespri yo anndan maryaj sa, sa vin pèmèt ke maryaj ou an li kapab sanntifye, maryaj ou an li kapab glorifye Bondye. E fòk ou pa bliye tou, maryaj lan, li se baz sosyete an, jan Dad t ap di nou, e nou konnen pandan tout mwa de fevriye an, kòman Dad li menm li t ap pran tan pou l ap pale nou de la fanmi, ki enpòtans sa genyen lè nou gen yon fanmi ki stab, yon fanmi ki solid, sa vle di ke l ap reflete sou nasyon, l ap reflete nan mond lan, donk l ap fè enpak. Sa vle di, lè ke nou menm nou marye, lè ke nou menm nou twouve nou nan yon fanmi ke Bondye li menm li mete nou, ou dwe fè glwa Bondye manifeste nan fanmi sa. Fanmi ou dwe fè enpak nan sosyete an, li dwe fè enpak nan nasyon an, paske maryaj sa, se yon maryaj ki glorifye Bondye, se yon maryaj ki sanntifye. Donk, aprèmidi sa, nou aprann nan ansèyman kòman pou nou aplike la sanctification nan maryaj nou, pou nou pèmèt ke maryaj nou, li toujou rete sanntifye, pou nou pèmèt ke maryaj nou, li solid, e maryaj nou tou, li va yon egzanp de yon maryaj kretyen. Donk, maryaj ou dwe yon egzanp de yon maryaj kretyen avèk yon maryaj payen. Donk, nou dwe kapab fè diferans la e travay sou tèt nou chak jou. Si ou menm ou retwouve ou nan yon maryaj, ou wè sa yo ke ou menm ou manke yo, li pa two ta. Ou kapab travay yo, ou travay yo, ou priye Bondye, e w ap wè kòman Bondye li menm, li ap pase avèk fanmi ou, l ap pase ansanm avèk maryaj ou, ke ou menm ou pa t menm espere. Se sa k fè li bon lè w branche nan Koneksyon Divin, ou kòmante ansanm avèk nou, ou tande ansèyman yo, ou aplike, ou ekri. Li se yon benediksyon pou lavi nou, paske nou pa janm fin aprann. Nou pa janm fin aprann. Se sa k fè nou di Bondye mèsi, paske li toujou ap beni paran espirityèl nou avèk de mesaj ki ap itil nou pandan tout lavi nou. Donk nou di Bondye mèsi e nou kontan avèk chak sipè branche nou yo aprèmidi sa ki nan Koneksyon Divin ansanm avèk nou. Nou salye Sister Eloud Saint-Ilier, TG Santo Domingo, li branche depi Boca Chica. Bondye beni w Sister Eloud e nou kwè ke aprèmidi sa ou jwenn yon bagay nan Koneksyon Divin pou fanmi w. Chak moun, Frè Brunel ki branche ansanm avèk nou, chak moun ki konekte avèk nou nan Koneksyon Divin, Sister Cindy Polemon, nou pa wè w, sa fè kèk tan, Sister Lydie, Sister Kenya, Sister Dashline, nou salye w kote ou ye a. Nou kwè ke n ap beni ansanm avèk nou nan Koneksyon Divin aprèmidi sa, nan bèl ansèyman sa ke nou sot tande de la part de paran espirityèl nou. E nou rive nan moman kote ke nou prale priye. N ap mande nou dispoze nou. Nou menm ki anba live lan, dispoze nou pou nou kapab priye, pou nou di Bondye, pèmèt ke maryaj nou, nou menm ki poko marye, ou menm ki gentan marye deja, di Bondye pèmèt ke maryaj mwen li kapab fè enpak, li kapab fè enpak nan sosyete an, e pèmèt ke maryaj mwen li kapab solid, epi pou l kapab yon maryaj ki sanntifye, pou l ka glorifye non w. Li kapab fè l pou nou. Nou jis bezwen kwè l epi pou nou travay sou fwi de lespri yo, mete yo an aplikasyon anndan maryaj nou, konsa n ap wè kòman Bondye li menm li ap glorifye andedan maryaj nou. Dispoze nou, nou prale lapriyè aprèmidi sa. Senyè Jezi, aprèmidi sa nou di w mèsi. Mèsi Senyè Dye pou ansèyman sa ke nou sot tande. Mèsi Senyè Dye pou dad, mèsi Senyè Dye pou manm ke chak jou Senyè Dye ou ap nouri yo Senyè Dye atravè la pawòl Senyè Dye. E nou menm antanke fis Senyè Dye pou nou kapab aprann Senyè Dye pou nou kapab mete pawòl sa yo an aplikasyon nan lavi nou. Chak moun Senyè Dye ki konekte ansanm avèk nou, chak sipè branche ki konekte ansanm avèk nou aprèmidi sa Senyè Dye, sila yo ki gentan marye deja, tanpri Senyè Dye, pèmèt ke glwa li kapab reflete andedan maryaj yo. Pèmèt ke Senyè Dye tout sa yo te manke Senyè Dye, tout sa yo te neglije andedan maryaj yo Pè aprèmidi sa, pèmèt ke yo mete yo an aplikasyon konsa Senyè Dye pou maryaj yo, pou l kapab glorifye non w aprèmidi sa. E nou menm, Senyè Dye, ki poko marye, pèmèt ke, Senyè Dye, ou fè travay ou nan lavi nou, Senyè Dye, pou nou kapab aprann plis ke chak jou, Senyè Dye, pou maryaj nou, pou l kapab glorifye non w, pou maryaj nou, Senyè Dye, lè nou di nou se kretyen, Senyè Dye, se pa lè nou ouvè bouch nou, Senyè Dye, men aksyon, Senyè Dye, ke n ap poze anndan maryaj nou, jan, Senyè Dye, ke n ap mennen timoun yo, ke n ap mennen maryaj nou, Senyè Dye, li va reflete glwa, Senyè Dye, aprèmidi sa a. Fè nou gras, Senyè Dye, fè nou gras. Nou konnen, Senyè Dye, ou s on Bondye ki fidèl, Senyè Dye, ou s on Bondye ki reyèl aprèmidi sa. Aji pou nou menm, Senyè Dye. Aji pou chak fanmi, Senyè Dye, pandan mwa de la fanmi sa, Senyè Dye. Restore fanmi yo, Senyè Dye. Restore fanmi yo, Senyè Dye. Chak fanmi ki te twouve yo nan yon sitiyasyon, Senyè Dye, ke yo menm ki te depase yo, ke yo pa t kapab. Aprèmidi sa, Senyè Dye, nou konnen, nou konnen ke w kapab restore des cœurs, ou kapab restore des mariages, Senyè Dye, aprèmidi sa. Fè l pou nou menm, Senyè Dye, nou konte sou ou menm. Nou konte sou ou menm, Senyè Dye. Nou konte sou ou menm aprèmidi sa. Nou di w mèsi, nou di w mèsi, nou di w mèsi. Nou kwè ke w ap fè l, nou kwè ke w ap fè l e w ap ban nou des témoignages ki pwisan, Senyè Dye, andedan fanmi yo, Senyè Dye. W ap kenbe nou o bon pò, Senyè Dye, afin ke pou nou kapab reflete la glwa, Senyè Dye. Nous t'en prions ainsi, Père, dans le nom de Jésus. Amen. Nou di Senyè a mèsi aprèmidi sa. Mèsi pou bèl ansèyman sa ke nou sot tande. M santi m pa ta kite show an, paske m wè m gen bagay ke m ta di toujou nan sijè sa ke nou sot tande. Men nou konnen nou pa ka fè anpil tan, paske nou konnen lè nou kòmanse show an, nou gen lè pou nou fini. Donk, pratikman, nou di Senyè a mèsi. Sister Patricia ki branche ansanm avèk nou, nou beni non w, nou beni non w aprèmidi sa, ke Bondye li menm li kapab touche kè w, ke li menm li kapab wè tout sa ke ou menm ou bezwen, li va fè l pou ou menm aprèmidi sa. Nou salye Sister Horacius ki branche ansanm avèk nou. Nou salye Frè Godrin ki branche ansanm avèk nou. Nou di Bondye mèsi pou chak moun aprèmidi sa ki branche ansanm avèk nou. Admir ki branche ansanm avèk nou. Nou gen anpil super branche ki avèk nou aprèmidi sa. Nou di Bondye mèsi. Nou di Bondye mèsi pou lavi yo, paske yo toujou pran tan. Non sèlman yo konekte ansanm avèk nou, yo kòmante e yo pataje live lan. Sa pèmèt ke show a li menm, li kapab rive pi lwen ke nou menm nou pa t menm panse, nou pa t menm imajine. Nou di Senyè a mèsi, ke Bondye li menm li kapab kontinye beni nou e pou n kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou, pou n kapab toujou pataje lyen an, pou n kapab toujou abòne ansanm avèk nou. Nou rive kote ke nou pral. fè w konnen liv ke nou jwenn ansèyman sa yo, ke nou konnen Dad li toujou pran tan pou li ekri de liv pou nou menm. Chak fwa nou fin tande ansèyman sa yo, nou gen liv pou nou kapab kontinye lakay nou, pou nou kapab anrichi konesans nou plis de liv sa yo. Nou konnen ke pa bliye liv devosyon nou, ke rantre nan lyen nimewo 8 lan, ke n ap jwenn liv devosyon nou, Bâtir une nation sainte. Paske nou konnen tout mwa de fevriye an, se mwa de la famille ke li ye. Donk, lè nou rantre nan lyen an, pran liv pa w, pran liv pa w, li va yon benediksyon pou lavi w, pou w kapab kontinye ap beni ansanm avèk nou. Se Bâtir une nation sainte, rantre nan lyen nimewo 8 lan pou kapab retire liv pa w. Pa pran l pou kont ou. Lè ou rantre nan lyen an, fè yon zanmi, yon fanmi kado liv lan pou pa rete ap beni pou kont nou, paske nou pa dakò lè nou menm n ap beni pou kont nou, tout sa nou genyen nou pataje l. Donk, eseye rantre nan lyen nimewo 8 lan kounye a menm pou kapab retire liv pa w, fè yon zanmi, yon fanmi kado, li va yon benediksyon pou lavi yo. Nou di Bondye mèsi, nou rive nan moman kote nou pral pataje des enfòmasyon enpòtan ansanm avèk nou. Nou konnen wikenn de Shekina nou li rive vandredi, samdi, dimanch, kòmanse motive nou, pa rete lakay, vini an prezansyèl, vin patisipe ansanm avèk nou nan wikenn de Shekina nou. Se 3 rive 5, n ap vini an prezansyèl pou nou vini, pou nou vin adore Bondye. E nou konnen pi gwo evenman ke nou genyen se 7 nuit de combat nou ki rive se 2 avril au 9 avril. N ap tann tout moun vini, vin patisipe ansanm avèk nou, make l nan kalandriye w konsa pou kapab konnen moman sa. Sa se 7 nuit de combat w ap vini pou vin adore Bondye, pou vin mennen konba w devan enmi an, e nou konnen nou p ap kite enmi an fè gòl sou nou, paske n ap sèvi yon Bondye ki tou pwisan, n ap sèvi yon Bondye ki vivan. Merci beaucoup, merci. Nou rive nan moman kote ke nou pral tèmine show a. Donk, à demain si Dieu veut, n ap tann nou tout nan menm lè sa pou nou kapab jwenn yon lòt ansèyman, yon lòt show demen si Dieu veut nan Koneksyon Divin. Bondye beni nou. Bye bye. Pase bon aprèmidi. Bye bye. Bondye beni nou. Fanmi beni, nou salye w nan non Jezi. Wikenn Shekina nou t ap tann nan rive. Soti 3 pou rive 5 mas 2023, Bondye pral aji nan yon lòt nivo. Si Letènèl ka resisite yon mò, se pa yon dyabèt, se pa yon tansyon ke l pa ka leve. Kisa w ap tann pou vin sezi delivrans ou? Depi l fè 7 è nan aswè, n ap tann ou! Nan Tabènak de Glò ki nan 131 10 North East Uityèm Avni, North Miami Senior High School, ak tout lòt kanpis nou yo. Pa rate wikenn beni sa a! Vini ak yon fanmi, yon zanmi. Bondye beni w!